Bonjou, bonswa tout moun, byenveni pou yon sipè videyo ki vrèman enteresan. Avan n antre nan sijè prensipal videyo a, n ap entèdi timoun gade videyo sa. Bon, nan videyo sa, nou pote yon teknik pou konn kijan pou ka dezabiye yon moun, sa vle di mennaj ou ka voye yon ti foto sexy pou ou epi w retire kilòt la san pwoblèm. Deja, si w renmen ide a, m ap mande pou like videyo a. Epi pou moun ki fèk tonbe sou chanèl mwen an pou premye fwa, pa bliye abone, aktive klòch la, epi pataje videyo a yon fason pou ka ede nou vanse nan tout gwoup avèk tout zanmi w sou Facebook. Ok, n ap moute sou Play Store. N ap moute sou Play Store. Epi n ap ekri nan barre de recherche la, supprime un objet. Supprime un objet. Supprime un objet. Kounye a, sa gen cover sa, se li menm n ap enstale a. N ap klike sou installer. N ap pasyante. Nòmalman, aplikasyon fin enstale, n ap klike sou ouvrir. N ap fè yon ti pasyante. Ok. N ap klike sou sote pa anba. Pou sa, n ap klike sou galeri, kote flèch la endike nou an la. N ap klike sou otorize. Entèfas la ap parèt konsa, n ap chwazi foto n ap dezabiye a. M ap pran nan foto sexy sa yo. Yeah. Nòmalman. N ap klike sou ti bwòs la pa anba. Epi n ap bay zoom pou nou ka seleksyone pati a nèt. Sa wè. Ok. Nòmalman, n ap peze pwosesis la, nòmalman, n ap wè ti bwòs lan gentan ale. Ok. N ap fè de menm pou lòt bò a tou. N ap seleksyone ti pati a. Epi nòmalman, li gentan ale. Mèsi espesyalman chak grenn moun ki rive nan dènye faz videyo a. E m pa retire soutyen kilòt yon fason pou YouTube pa ban m sanksyon. M ap swete tout moun bon vizyonman. E pa bliye kòmante epi pataje videyo sa yon fason pou ka ede nou vanse. N ap wè nan lòt videyo. Bye bye tout moun.